Junior Rigolo bay nimewo telefòn mwen e sou lèzonn, oubyen sou whatever kote ke l t ap ye a, pou di moun ekri Carel, Carel gon gwoup ke l ap fè. M p ap fè gwoup. M pa gen gwoup ke m ap fè. Epi nan moman ke nou ye la a, nan sa ke n ap viv la a, pou on nèg, ou pa wè sa pou fè, se fè live, bay nimewo telefòn prive moun online. Monchè Rigolo, m pèdi tout respè ke m te gen pou ou. Li pa t anpil non sa ki te rete a, pa rapò a tout kantite aksyon ke w fè, jan w pale de mwen, jan w fè tout kalite bagay, men mwen menm mwen te konsidere w kanmenm paske m panse a se trip ou t ap trip. Men si nan nivo sa ke nou ye la kounye an, ou nan yon nivo kote ke anpil moun ap chèche gen enfòmasyon sou zafè kowonaviris, anpil moun ap itilize platfòm ke yo genyen pou yo enfòme moun sou kowonaviris, anpil moun ap itilize platfòm ke yo genyen pou yo sansibilize moun sou kowonaviris. Epi pou ou menm, m pa konn sa k pran w, si se vant ou ki plen, si se grangou w grangou, oubyen ki bèt ki pike w, pou pran nimewo telefòn pa m, pou ap bay manti sou mwen, sou pretèks ke m ap fè yon gwoup, ki gwoup li ye? Gwoup pou kisa? Si m gon gwoup ke m ap fè, m pa kwè ke se ou menm mwen t ap bay pase mesaj la. E si pou gen gwoup pou fèt tou, se ou menm petèt kòm pèsonalite piblik ki ta sipoze fè gwoup la pou enfòme moun de kisa viris la ye, ki danje ki gen ladan l, paske anpil moun sètènman k ap swiv ou, ki gen tèt pete menm jan avè w, pèmèt mwen di w sa, yo pa kwè nan koze sa. Se nou menm ki gen yon minimòm de following, paske si nou fè live nou gen 1000, 1200 moun, 3000, 4000, 8000, kèlkeswa kantite moun ki ap fè l la, sitou ou menm ou konnen ou renmen views, ou renmen kantite moun k ap gade w, ou renmen di w se ou menm ki si, se ou menm ki sa, se moun tankou ou menm ki pou t ap sipoze sansibilize moun sou koze sa a, men poutan se ou menm k ap fè live fantezis nan yon moman osi nwa ke lemonn ap viv, ke Ayiti gon menas ki peze sou tèt li, nou pa menm konn si nou kapab kenbe pou li, pou ap bay nimewo telefòn moun, m ap fè gwoup, m pa janm pale avè w nan telefòn, de ki gwoup m t ap fè, kote w konnen m t ap fè gwoup? Fò m tou di w tou, m pa zanmi w jan w ap eksprime ke m zanmi w la pou m t ap fè yon gwoup ke se mesaj sa a pou m ap fè moun pase. Nou stupid pase sa m pa konnen men. Nou toujou ap chèche yon jan pou nou fè yon tenten epi se moun pou n ap mete nan tenten nou yo. N al nan emisyon radyo, y ap pale nou de, pou nou pale de tèt nou, nou pale de Carel, pale tenten de Carel. Nou kèlkeswa kote n ye a fò n site yon non Carel. Kounye a n ap fè live pou n ap bay moun nimewo telefòn mwen. Bagay sa vrèman deranje m menn. Epi sitou jan m di w lan, m just, se yon ti kabicha m t ap fè wi. M fatige amò paske m ap frenk travay menn pou m gade wè kòman m kapab kreye yon sistèm pou m kontinye emisyon m nan radyo a, pou m kontinye enfòme moun, pou m pa nan fè fantezis menm jan avè w. Poukisa w pa fè live ou yo, rele lòt moun, fè entèvyou avèk yo, mande kòman yo ye, sa y ap fè, kòman nou kapab sansibilize moun menn. Donk vant ou plen ase, oubyen ki bèt ki pike w, epi se nimewo telefòn pa m ke w bay. M pa t ap gade live ou, m pa t konn live ou, men si petèt ou bay nimewo telefòn pa m, petèt ou bay nimewo telefòn yon lòt moun tou, or whatever it is. Tèlman fantezis man. Bagay la pa yon jwèt, ki laj ou Rigolo? M sèten ke w pi gran pase m anplis. Oubyen m pa konnen, whatever ke sa l te ye a, men mwen menm m gen 39 an. Donk si m gen 39 an, ou sètènman nan menm range avèk mwen. Swa w nan 41, 42 oubyen ou nan 38, 39. A laj sa yo moun pa jwe man. E nan moman ke n ap jwe la, moun pa jwe man. Moun ap mouri New York man, moun ap mouri tout kote, maladi an Ayiti man. Epi olye w pran platfòm pa w pou nan sansibilize moun, se nimewo telefòn prive m w ap bay sou pretèks ke m ap fè gwoup. Ou wè, kòmsi, m pa janm nan fè live pou m nan vin pale ak moun dirèkteman de sa ke l ye, men. M vrèman pantan. Se lè m di w m pantan, m pantan epi paske m wè telefòn mwen ap kraze, chaje miss call, lè m al sou WhatsApp mwen. Kite m al montre moun yo bagay sa pou yo konprann. Antouka, m pa wè kòmantè nou nan live la, donk m pa ka reponn sa ke n ap di yo. E m byen kontan ke se konsa l ye pou m pa petèt di plis ke m di deja, paske m vrèman, vrèman enève.